Madam, mesye, lasosyete, bonswa. Si mwen di nou Nikola Tesla, m panse non sa p ap di twòp bagay pou nou. Men si m di nou kouran altènativ, si m ta pale nou de reyon X, radyokominikasyon, telekomann, si m ta pale nou de anpoul newon, motè tibin, wobotik, elikoptè, enèji solè, ewolyèn, telefòn mobil, misil gide, chèz elektrik, pou m ta site sa yo sèlman, la a, w ap gon ide de ki sa m ap pale. Ebyen, kite m prezante nou, medam lasosyete, Nikola Tesla. Nikola Tesla se youn nan pi gwo, pi entèlijan syantifik envantè ke mond kontanporen an janm konnen, ki t ap viv nan menm peryòd avèk youn nan gwo savan ke nou konnen ki rele Albert Einstein, ki te viv tou menm peryòd de tan avèk youn nan gwo envantè anpoul elektrik e kouran kontini, Thomas Edison. Nikola Tesla ne 10 jiyè 1856 a Yougoslavi, nan vil nou konnen jodi a ki rele La Croatie. Anekdòt yo fè konnen nan nannuit 10 jiyè 1856, pandan ti nonm nan, manman an t ap fè ti jennonm nan, gen yon gwo kout loray ki eklate avèk anpil kout zèklè. Yo fè konnen ke se te lè dye de lelektrisite ki t ap mennen sou de pye fèm sou latè ti jennonm sa a. Se konsa, Nikola Tesla ne an konvalesans, paske pandan evolisyon ti nonm nan, misye te toujou maladif, chetif, maladif. E misye te toujou ap konnen yon pakèt vizyon dwòl dwòl, l ap gad yon pakèt imaj. Bagay sa yo, lè l t ap esplike manman l ak papa l yo, yo te anpil difikilte pou yo te konprann ki sa k t ap pase nan lespri ti nonm nan. E yo te reyalize se te yon gwo maladi ki t ap deranje ti nonm nan. Sa pa t enpeche pou yo te reyalize tou tout entelijans Nikola Tesla te genyen. Paske se te yon ti nonm ki t ap leve anba, nan mitan papa l ki se te yon prèt òtodòks katolik e manman l ki se te yon apranti envantè, yon apranti syantifik kote l te kapab reyalize tout kalite objè atravè tout sa l te jwenn ki anba men l. E l te reyalize pwojè sa yo, brikole objè sa yo pou l te kapab fè yo fonksyone nan kay la. Se konsa, ti jennonm sa a, de trè to, li te gen anpil panchan pou lasyans, anpil panchan pou lenvansyon. Kidonk, pandan peryòd misye te lekòl, pwofesè yo nan lekòl primè pa t pran tan pou yo te idantifye tout kapasite, tout entelijans ti bonnonm sa a nan jan l t ap pale, nan sa l t ap esplike e gwo desen l t ap fè e jan l t ap esplike gwo vizyon, bèl gwo vizyon, tout kalite imaj k ap pase nan tèt li. E manman ak papa a pa t pran tan tou pou yo te reyalize ki kalite kapasite ti nonm sa te genyen e entelijans. Kote misye te rive brikole dè objè, dè materyèl, kote nan peryòd nan vil kote l t ap viv lan, te gen yon kantite rat ki t ap bay pwoblèm, e ti jennonm sa te rive ap chase rat, ede sosyete a rale yon souf. Yo te trè byen, trè to, te ba li prim kòm meyè chasè de ra. E l te rive fabrike tou dè objè pou li chase gwo gwo zwazo nan peryòd sa a. Nan lekòl misye te genyen yon abitid mennen yo a la kanpay ale peche ale peche sa n ta rele krapo. Misye kote konparativman avèk tout lòt ti zanmi l yo, elèv nan menm klas avè l ki te toujou pè krapo yo, men li l te genyen yon lòt sans ki te pli avanse kote l te gen kapasite pou l tande fen avèk yon presizyon espesyal kèlkeswa kote grenouy lan te kapab ye. E konsa, li te toujou, pandan ti zanmi l yo, elèv konpa parèy li yo k ap mennen youn de krapo, e li l toujou ap vin ak gwo sak plen krapo. Donk, se te yon ti jennonm ki te, afòs li gen yon pakèt ide k ap pase nan tèt li, afòs li genyen yon pakèt vizyon l ap wè, gwo kout zèklè, bagay sa yo, li te toujou rete nan kwen pou kont li ap reflechi, rete nan solitid. Kote li te toujou ap reflechi, reflechi, reflechi de tout sa l te k ap pase nan tèt li yo. Nan a laj de 17 an, Nikola Tesla te konnen yon gwo maladi, paske nan epòk sa a, te genyen kolera k t ap fè anpil laraj. Doktè ki t ap pran swen l lan pa t fè pou l pa t kache pou l te di papa l te gen anpil dout pou l pa t wè pwochen jou yo paske l te frape pa kolera. Men nan peryòd sa a, misye te pral rive nan peryòd swa pou l te fè chwa, pou l te swiv papa l nan, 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 pou l te swiv papa li nan kesyon relijyon oubyen pou l te swiv manman l nan kesyon lasyans. Ebyen, li pa t konnen kòman l ta pral di papa l pawòl sa a, li te tou pwofite pandan yon lannuit lè papa t ap vin kontanple kòman ap mimire kòman l gen pitit gason entelijan sa a pral pèdi l san l pa ka fè anyen pou li. Misye te pwofite pou l te pran okazyon pou l te di papa a, monchè, m ta ka fè efò pou m bat ak maladi a wi, si toutfwa ou te ban m chans pou m al etidye lasyans, pou m t al nan jeni. Papa k tande pawòl sa, di misye, si w ta leve anba maladi a, monchè, m ap voye w nan pi gwo lekòl pou w al etidye. Se konsa, Nikola Tesla ale nan pi gwo lekòl politeknik nan peyi Otrich, École de Graz, kote l ap etidye, kote l al etidye jeni elektrik e mekanik. Rive l rive lekòl la, misye tonbe sou gwo bibliyotèk ranpli avèk anpil liv, gwo laboratwa de tout kalte, kote misye pase tout tan l ap li, pèdi nan laboratwa ap fè tout fòm de rechèch an elektrisite. Paske nan peryòd sa a, nan tout lemonn te gen nouvèl ki te gentan gaye. Thomas Edison te reyalize gwo pwès sa a, anpoul elektrik e kouran kontini. E misye t ap reflechi pou l wè kòman l te kapab li menm tou kreye yon motè, yon aparèy ki te kapab non sèlman pwodui kouran, men pwodui kouran altènativ, sa k te kapab bay pi gwo distribisyon kouran atravè mond lan. Pawòl sa a t ap mache simaye nan tout lekòl la, rive nan zòrèy youn nan pwofesè yo ki te deklare, Monchè, nou konnen Nikola se te yon jenòm trè entelijan, men rive ka depase Thomas Edison nan gwo envansyon l lan pou l ta kreye yon aparèy ki ta kapab pwodui kouran altènativ, sa a li pa bezwen panse l. E bagay sa k te fwete lògèy Nikola Tesla, misye te deside pou l fè de pwojè sa a, de pwojè sa a, challenge lavi li. Misye te di, se te yon defi de vi. Se konsa, misye ap travay, misye ap travay. E te rive yon kote l santi nan nivo konesans ke l te genyen, nan nivo konpreyansyon l te genyen, e lekòl la se te yon fado pou li. Kote l te deklare pou yon jenn etidyan k ap travay, k ap chache, eben, lekòl la se te yon fado, se te yon bagay ki te kenbe etidyan an esklavaj. E l te reyalize pou lajan, pou kantite lajan manman l ak papa l ap depanse pou li, donk, se te yon fado. Deside abandone lekòl la pou l t al travay sou pwojè pou l te reyalize yon motè ki ta ka pwodui kouran altènatif. Se konsa aprè anpil lane misye rive pa e pwodui, pa reyalize pwojè sa a. E l t ap chache atravè tout Lewòp, ann Almay, an Frans, envestisè ki te kwè nan pwojè sa a kote pou l te kapab monte yon laboratwa. Li pa t kapab jwenn e misye te pase nan plizyè peyi, ann Otrich, ann Almay, ann Oland, an Frans, kote l te pale plis pase 12 lang kouramman, li pa t ka jwenn envestisè. Konsa, l al tonbe sou yon gwo envestisè ewopeyen ki rele Charles Batchelor, ki youn nan bon zanmi Thomas Edison, ki te konnen jan ti bonnonm sa a entelijan, deside, lè Nikola Tesla rakonte misye li ta byen renmen rankontre Thomas Edison pou l t al prezante l pwojè sa a, envansyon sa a, ki se motè a kouran altènativ. Misye te deside pou l ekri yon lèt a zanmi l Thomas Edison pou l di, Monchè Thomas, mwen rekonèt de gwo, de grantòm, ou menm ou se premye a, dezyèm nan se ti jenòm ki pote lèt sa a ba ou. Se konsa, Nikola Tesla debake nan New York a rad sou po kò l, bon ide nan tèt li, avèk yon lèt de referans nan pòch li. Misye debake a Manhattan an 1884 nan biwo Thomas Edison pou l prezante l lèt sa a. Thomas Edison, flate pa lèt la, deside pase ti jenòm nan yon tès. Li voye misye al repare yon motè. Misye k renmen jan de challenge sa yo, rapid rapid mete l o travay e desi e rapid li reyalize repare motè a. Thomas Edison ki te epate pa entèlijans jenòm nan, li deside bay misye yon lòt challenge kote l mande misye pou li repare tout motè anndan konpayi a. E konsa l te pwomèt li, si l rive pwodui, si l rive repare li, donk l ap soti ak yon prim 50 000 dola. Ti jennonm nan te tou, ki te toujou gen yon pasyon pou lelektrisite, ebyen te pran plezi travay di dizè diswa jiska senkè di maten pou l t ap repare tout motè anndan konpayi Thomas Edison, medam e mesye. Aprè 6 mwa, misye te rive reyalize gwo pwès sa kote li amelyore tout motè anndan konpayi a. E kontantman nan kò Thomas Edison deside bay misye tout libète pou l travay, pou l eksperimante anndan konpayi an. E konsa, misye te pwofite pou l prezante a Thomas Edison gwo envansyon li an ki se te yon motè ki te kab pwodui kouran altènatif. Thomas Edison gade l e l rann kont li menm anndan konpayi l lan ki t ap ba l anpil lajan malgre motè yo te ansyen e pou l ta e panse chanje motè sa yo ki t ap pwodui kouran kontini an kouran altènatif se ta kraze konpayi an konplètman e refè yo. Misye te di se yon pèt de tan, yon bagay konsa p ap reyalize. Ebyen, se konsa, ti bonnonm nan ranmase 50 000 dola kòm prim nan avèk anpil enèveman, li deside mete l o travay pou l reyalize motè a. Se konsa, misye reyalize motè a e l prezante nan biwo Thomas Edison pou l prezante motè a, ba li yon motè kouran altènatif. Lè Thomas Edison rann kont de bagay sa a, li di, monchè, monchè, se te yon blag. Misye di, non, monchè, m pa t janm pran sa kòm yon plezantri. Misye di, genlè w p ap janm fin konprann blag ameriken yo. Sa pa t enterese misye. Misye fache, awogan ke l te ye, fèmen pòt biwo Thomas Edison, al fè wout li. Malgre Thomas Edison te pwomèt li, te pwopoze l ogmantasyon epi ba l plis libète pou l te travay anndan konpayi an. Se konsa, misye avèk al ak tout ide l nan tèt li, konsa, l al pase 1 an san l p ap travay, san l ap chache moun, envestisè pou l ta kapab prezante pwojè sa a e ta jwenn lajan pou l ta monte yon laboratwa. Se konsa misye ta pral konnen premye ane de mizè l nan peyi Etazini. Atèl pwen misye rive yon kote li pa t ka menm jwenn manje pou l manje. Deside al pran, al fè nenpòt vye djòb, konsa pou l ta kapab jwenn mwayen pou l siviv. Pale nou te tout pawòl ki te depase moun ki t ap viv nan peryòd sa yo, e li pa t janm dekouraje, reflechi, travay sou pwojè li a jiskaske l al tonbe sou de envestisè ki te kwè nan li e ki te deside mete lajan pou l te kapab travay pou l reyalize motè yo. Men avèk objektif, lè pwojè sa fin mache, ebyen pou nèg sa yo te kapab fè gwo lajan. Se konsa, misye pwodui, misye reyalize premye laboratwa li, kote l mete l o travay pou l ap konfeksyone de motè altènatif. Se konsa, medam e mesye, le 16 me 1886, misye prezante nan American Institute Electrical Engineer le projet du futur. Misye prezante bay piblik la yon motè ki ka pwodui kouran altènatif. Tonbe sou cham, genyen plizyè gwo envestisè pami yo George Westinghouse, yon lòt gwo envantè, yon lòt gwo envestisè ki tonbe dakò e epate pa travay misye a, li pwomèt misye yon kontra kote l ap peye l 2000 dola pa mwa e 2,50 e 2,5 dola pa cheval vapè pou misye pwodui motè k ap pwodui kouran pou li. Se konsa, nan lane 1893, Columbian Exposition fè pi gwo ekspozisyon sou elektrisite e nan pwojè pou te elektrifye vil Chicago, Thomas Edison wè l pèdi devan Nikola Tesla avèk konpayi George Westinghouse ki genyen kontra pou yo prezante gwo gwo motè gwo motè a kouran altènativ e gwo anpoul pou klere tout espas arena kote k t ap fè ekspozisyon sa a. Dèlò, se te lagè ant le kan Madison e le kan Tesla. Eben, mesye yo jwenn kontra pou yo elektrifye vil Chicago e an menm tan tou jwenn kontra yon lòt gwo pwojè kote yo ta pral eksplwate le gran. Se konsa, Nikola Tesla travay nan gwo pwojè elektrifikasyon, pwodui kouran pou elektrifye anpil vil nan peyi Etazini. Dèlò, misye t ap sibi anpil gwo menas, anpil, anpil gwo menas, menas de mò. Paske Thomas Edison t ap mennen yon kanpay kont misye e l t ap reyini gwo bacha nan lavil Nouyòk, anndan gwo sal dekspozisyon kote l t ap itilize motè e kouran altènativ misye a, kote l t ap elektwokite tout sa k te jwenn sou wout li, chat, chen e menm rive elektwokite elefan avèk motè kouran altènativ la. Se konsa, yon lòt bò, Nikola Tesla te sèvi avèk menm ide sa a Thomas Edison nan pou l te kreye youn pou l te envante youn nan gwo aparèy jounen jodi a nou konnen ki se chèz elektrik. Yon lòt bò, Nikola Tesla li menm envante yon lòt aparèy ki rele anpoul neon kote misye t ap reyini moun nan gwo arena pou prezante yo cho elektrisite, kote misye ap fè kouran kouri sou tout kò l pou epate tout piblik la. Se konsa, apre anpil menas ke misye ap resevwa, misye deside kite Nouyòk pou li ale an 1899, ale nan lavil Kolorado, yon vil a la kanpay ki te trè trankil, e la misye nan yon lòt gwo tonton pwojè l te genyen, kote l fè konstwi yon lòt laboratwa tou nèf, plis pase 1 milyon dola denvestisman misye fè nan lavil Kolorado, kote l kreye, fè enstale pou li de gwo veso pou l kreye de kantite denèji, plis pase 1000 milyon vòlt nan de gwo veso sa yo. Bagay sa ki ta pral kreye yon gwo ensandi kote tout pwojè misye t ap travay sou yo, tout gwo aparèy li te achte, tout laboratwa flanban nèf sa a pase d'un jour à l'autre nan gwo ensandi, boule anba dife. E bagay sa k te koz blakawout pandan yon bon nonb de tan nan tout vil Kolorado, paske akoz de ensandi sa a, menm motè ki t ap pwodui kouran nan vil Kolorado, tout te enfekte, tout te andomaje apre gwo chòk elektrik sa k te fèt nan laboratwa ke Nikola Tesla te genyen. Di jou o landemen, Nikola Tesla retwouve l san yon goud, sèlman ide l yo k rete bouda chire. Se konsa, misye deside retounen Nouyòk nan objektif pou l jwenn lòt envestisè kote pou l te kapab kontinye nan gwo pwojè l yo. Se konsa, Nikola Tesla jwenn yon lòt gwo envestisè ki rele JP Morgan, kote l te fè l konnen ke li gon pwojè pou l kreye yon aparèy ki te kapab pwodui ki ta kapab pwodui sinyal ki ta kapab emèt a long distans. JP Morgan tonbe sou cham, epate pa pwojè sa a, deside envesti 150 000 dola nan pwojè sa a. Men an reyalite, sa Nikola Tesla te vle fè, se te kreye yon gwo tou. Anndan tou sa a, ki t ap yon gwo akimilatè denèji, misye te vle pwodui kantite denèji pou l te lanse nan lisosfè la, nan atmosfè la, kote li te vle pou l kreye yon gwo chan elektwomanyetik ki te kapab, sa nou ta rele jodi a la entènèt, ki te kapab pwodui yon gwo chan elektwomanyetik kote li ta pral enstale de zantèn ki ta kapab pwodui, pou ta kapab eksplwate chan manyetik sa a e rive bay tout popilasyon an kouran gratwi. Bagay ki pa t rive fèt, paske youn nan pwoblèm ki te prezante ak pwojè sa, se ke toutotan w t ap elwanye gwo tou sa, se toutotan ou t ap pèdi an enèji. Ebyen, misye pral wè pwojè sa pral tonbe a lo, kote genyen yon envantè ki rele Guillermo Marconi ki prezante nan jou ki te 17 septanm 1901 yon aparèy ki t ap pwodui retransmisyon premye aparèy radyo transatlantik. Se konsa, JP Morgan ki te envesti nan pwojè Marconi an, deklare avèk Tesla, mwen pa pral envante, mwen pa pral pwodui okenn, e mwen pa pral depanse okenn lajan nan yon pwojè kote yon lòt moun reyalize l deja. Se konsa, e Nikola Tesla rann gade pou l wè kòman pwojè sa tonbe dan lo. E misye nan lòt pwojè li te gen, nan lòt gwo aparèy li te pwodui, li te kapab resevwa gwo sinyal ki te soti andeyò de latè. Kote misye te deklare, e nan lòt planèt nan sistèm solèy la, genyen lòt èt k ap viv ladan yo, e lòt èt sa yo te vle kominike avèk latè pandan yo t ap voye de sinyo enèjik, enèjetik. Se konsa, e jistaprè yo t ap vin rann kont ke se sinyal sa yo se te sinyal e ki t ap emèt pa sistèm solè planèt Saturn t ap emèt ke aparèy misye te envante dan lèzane 1900 te resevwa. Se konsa, aprè tout Aprè tout bòykòt, aprè tout bòykòt ke misye te resevwa, ebyen, tout envantè, tout envestisè, tout kominote syantifik alepòk la te abandone Nikola Tesla. Nikola Tesla k vin retwouve l, li pèdi kontra sa a avèk JP Morgan, kote JP Morgan deside vann e kraze tou sa a e vann teren an pou l te tire lajan l lan. Men Nikola Tesla ki vin evanouyi dan la sosyete kòm yon senp pèsonaj lambda. Pandan tout pakou misye, misye te reyalize plis pase, te fè, te pran plis pase 700 brevè pou otan de denvansyon ke l te kreye. Men nan peryòd sa a, misye te, sa l t ap eksplike moun yo, lè l t ap eksplike moun yo, selon konesans ke l te gen, yo te deklare misye se te yon envantè fou, e tit ke l te aksepte, paske sa l ta, lè l ap eksplike moun yo bagay k ap pase nan tèt li, moun yo pa t gen kapasite pou yo te konprann e tout gwo eksplikasyon misye t ap bay de sa l te konnen, de sa l t ap vizyone. Se konsa, e Nikola Tesla pral konnen rès jou li yo kote l ap moute desann apante lotèl nan Nouyòk, li pa ka peye yo, gen anpil ladan yo mete l deyò. Misye te rive kòm nèg ki ap pran swen pijon sou plas piblik, e pi bon zanmi l te rete se te pijon. Kidonk, Nikola Tesla pral konnen lanmò l le 17 janvye 1943 nan yon chanm otèl, kote pandan l t ap soti nan chanm otèl li, e yon machin frape l, l al chavire l sou beton, sou twotwa a, e konsa, nan tout konvalesans li te toujou genyen, li pa t janm retabli apre aksidan sa a. Pawòl sa a, notè nan vil la te tande sa, yo te deside bay misye yon pansyon kote l t ap pase rès vye jou li yo nan yon chanm otèl nan chanm 1327 nan 33 zyèm etaj nan yon lotèl nan Manhattan. Se konsa, e Nikola Tesla, gwo envantè sa a, enben, fini mizerab. Fini mizerab e li mouri nan ane 1943 a New York. E malgre Albert Einstein avèk Nikola Tesla pa t janm rive antann yo sou kesyon fòmil fizik, men sa pa t anpeche youn te rekonèt grandè dòm e gwo envantè ke lòt te ye. Se plis pase 30 minit nou pran genyen depi n ap pale w de mesye sa a, Nikola Tesla. Men n pa rive di w mwatye de sa l te reyalize. Se plis pase de santèn de milye de videyo, dankèt, de dokimantè e de film ki reyalize pou pale de lavi mesye sa ki rele Nikola Tesla, medam e mesye. Nou ap envite ou like e abòne ak paj kote ou gade videyo sa. Pandan n ap ba w randevou pou yon pwochen videyo.